pa t konprann. Vitès ak presipitasyon pa janm antann. Gad kounya li pran kabann. Pa gen kenn gason ki vin mande l sa l ap vann. A se fiwo, se fiwo. Gad kijan lavi w pase. Nathalie wo. E gade non, se fanm Saint-Illustre, Berline Jean Baptiste, jodi an nou pap ka konpoze non. Paran nou dwe lekòl la. Yo te di y ap pase nan direksyon an depi lendi, yo pa janm pase. Jodi an nou pap ka konpoze. N ap oblije tounen lakay nou wi. Joel, mwen menm mwen santi m pa kapab ankò non mwen menm. M santi m pa kapab ankò wi Joel. Tout kote m pase anndan kay la, m wè zonbi Asefi. Pou Asefi gen 13 an depi l mouri. Pou l ap plede fè moun pè anndan kay la. Maten an pandan m ap lave yon chodyè nan kizin nan, Asefi parèt devan m nan tou de blan. Lè m kouri antre nan chanm nan, m wè l chita sou kabann nan ankò. Mwen menm mwen pa kapab Joel. Tout sa se ou ki koz. Si w pa t al kouche tifi a, ou ansent li, pou l t al mouri nan sezaryèn, sa pa t ap janm rive jouskela. Epi w mechan Joel. Ou fin koz tifi a mouri. Ou peye Johnny. Johnny al touye ni manman tifi a, ni papa tifi a. Mwen menm mwen pa kapab ankò Joel. Zonbi a se fi nan kay la wi Joel. Zonbi a se fi nan kay la m di w wi Joel. Kisa w ap di konsa a Kala? Ou wè zonbi Asefi anndan kay la? Se 13 an Asefi genyen depi l mouri wi Kala. Lè fini Asefi pa t mouri anndan kay la non. Se andeyò Asefi mouri wi. W ap di w wè zonbi Asefi. E pa zonbi Asefi w t ap di w wè a Kala. An, oke Joel. Ou mèt ouvè bounda w. Di Asefi se andeyò l te mouri, zonbi l pa anndan kay la. Ouvè bounda w, di se andeyò l te mouri, zonbi l pa anndan kay la. Bon m di w Joel. Se ou menm pou Asefi vin fè wè l. Se ou menm pou l vin fè pè. Se pa mwen menm pou l fè wè l. Se ou menm ki te touye Asefi. Epi w peye moun fè touye ni manman l ni papa l ankò. Se ou menm ki pou l fè wè l. Mwen menm mwen gen 13 an depi m pèdi Nadèj. Lè m t al bay Asefi a, dyab la pa t vle pran Asefi, se Nadèj li te pran nan plas li. Lè mèt Sanpitye te di m chay sot sou tèt tonbe sou zepòl mwen pa t konprann mwen menm. Si m te konnen se Nadèj li t ap pran, m pa t ap asepte. M t ap pito pase w pito Joel, paske w mechan w te kouche Nadèj. Lòt Sendomeng nan w te kouche Nadèj. Ou mechan anpil Joel. Ou mechan. An, kòmsi Kala, se ou menm ki te bay Nadèj nan dyab? Epi w ap di m yo kidnape Nadèj, w ap fè m fè tèt cho, poutan se ou menm ki bay li nan dyab? Gade jous kilè w vin di m se ou ki te bay Nadèj. Jous apre 13 an. Ou mechant wi Kala. Ou pa santi ou k pi mechant? Jan w ap pale a, ou vle di m ou te pi renmen Nadèj pase m? Ou te pi renmen Nadèj pase m, Joel? Mwen menm mwen di w konsa, lè yo te kidnape Nadèj la, yo te mande m 100 000 dola vèt pou yo te lage l. M pa t gen 100 000 ti wòch. Se Asefi m t al bay pou m te ka jwenn kòb pou m te lage Nadèj. Dyab la pa t vle pran Asefi. Dyab la te di m Asefi inosan. Chay sot sou tèt, tonbe sou zepòl. Mwen menm mwen pa t konprann. Si m te konnen se Nadèj li ta pral pran, se ou menm mwen t ap bay. M t ap pase w pito. Paske w fout mechan Joel. Ou mechan anpil. Ou kouche pwòp pitit ou. Pwòp pitit ou ou kouche l. Epi w kouche Asefi ankò. Ou kòz li mouri nan sezaryèn. Epi w voye touye ni manman l ni papa l. Ou mechan Joel. Bèlin, m pral lakay ou a pita wi. Lè m rive lakay la, m ap lave veso, m ap fin fè tout travay mwen, apre sa pou m al lakay ou. Tande! Pita m p ap la non sista. Mwen gen yon tonton m k ap fete jodi a. Ni mwen menm, ni manman m, ni papa m, nou pral nan fèt la. Nou ka vini demen maten bonè. Nou p ap la non pitit. Humm, si m te gen manman, ni papa, m ta di m a soti avè yo tou. Domaj m pa genyen. Wi vre sista. Kote manmi w ak papi w? Yo pa janm vin lekòl la? Yo pa janm mennen w lekòl yon jou? Kote yo ye sista? Yo lòt bò? M pa ka di w anyen Bèlin, Depi m fèt m ap grandi, se sèl parenn mwen mwen konnen. M pa konn ni manman, ni papa, ni matant, ni tonton, ni frè, ni sè. Se sèl parenn mwen m konnen pitit. Bonswa parenn! O! Se fanm? Ki lè l ye la? 10 è l ye ou gentan sot lekòl? Ou pa t al lekòl Sese? Ou pa konn vini a lè sa? Jodi pa vandredi, ou vin a 10 è? Se direktè a ki voye m tounen wi parenn. Li di w pa janm pase nan direksyon an. Li voye m tounen wi. O! Sa w di la Sese? Direktè sa pa manke pa frekan. Kòm wè chòv li a vle rive dèyè tèt li a, li panse l ka chòv moun nan lekòl li a tou. Avanyè la, m al nan mache a, m vann 25 mamit pwa kango. M pa retire on goud nan kòb la, se nan lekòl la m pot ti kòb la ale. Kounye a yo gentan voye w tounen. Demen si Bondye vle, kon l jou se fanm, nou pral nan lekòl la. Fò m al mete pou direktè sa. Direktè sa frekan. Enben oke parenn. Parenn, m gen anpil bagay pou m pale avè w. E vre pitit mwen? Ebyen vin chita non Sese. Vin pale a parenn ou non. Ou konnen se sèl parenn ou genyen pou pale. Vini non pitit mwen. Parenn, dèfwa lè m nan lekòl la, m santi m chagren. Lè m wè gen timoun, se manman yo k ap mennen yo lekòl. Genyen se papa yo k ap mennen yo lekòl. Kijan m fè m ap grandi, ou pa janm moutre m papa m, ou pa janm moutre m manman m. M pa konn grann mwen, m pa konn granpapa m, m pa konn ni tonton ni matant. Se sèl ou menm mwen konnen kòm parenn mwen. Monchè pitit mwen, ou annik di m sa la, se tankou yon kout kouto w ban mwen. A chak fwa m panse a moun sa yo, se kòmsi m p ap viv. Sese, grann ou te rele Nanpwen Fanm. Se yon bon vye malerèz. Granpapa w ankò, li te rele Djo. Se sèl vye zanmi sa m te gen nan kanton an. Manman w ankò te rele Asefi. Se yon bon timoun. Pa gon moun nan kanton an k pa t renmen Asefi. Li respekte tout moun. Li p ap leve tèt li pou l gade w nan je. Gade pitit mwen. Ale tire inifòm nan sou ou, n a gentan pale tande pitit mwen. Parenn, se 3 non ou site la a wi. Ou di manman m te rele Asefi, granpapa m te rele Djo, grann mwen te rele Nanpwen Fanm. Men ou pa di kijan papa m te rele non parenn. M pa t gen papa? Gade Sese, gen de bagay si w konnen yo, ou ka tou fou tande pitit mwen. Ou timoun toujou. E lekòl ou ye, jan de bagay sa yo, si w ta konnen yo, li p ap bon pou ou tande Sese. Ale tire inifòm nan sou ou, al manje. N a gentan pale tande pitit mwen. Ale non, ale tire inifòm nan sou ou. Gen manje sou tab la, manje tande pitit mwen. Parenn, m santi gen bagay w ap kache m. Se grandi m ap grandi tande parenn. Yon jou m ap konnen kanmenm. Pa gen yon sekrè ki kache ki pa devwale tande parenn. Gade Sese, ou konnen parenn ou renmen w anpil. Pa gen anyen m ap kache w tande pitit mwen. M pa gen anyen m ap kache w Sese. Ou mèt al manje, pita lè nou pral dòmi, m a esplike w istwa a tande Sese. Ale non pitit mwen. Mesye, kè m fè m mal pou se fanm wi. Vrèman vre, tifi a ap leve, li pa konn manman l, ni papa l, li pa konn yon fanmi l nan kanton an. Ni Jorèl, ni Kala, moun sa yo se pi gwo malfektè k te ka egziste. Jorèl fin fè kadejak sou Asefi, li koz tifi a mouri nan sezaryèn. Lè yo sispèk, manman Asefi, ni papa Asefi ka tire revanj pou Asefi, yo peye moun, yo fè vin touye ni manman Asefi, ni papa Asefi. Si se fanm ta konnen kijan manman l, ni granpapa l, ni grann li fè mouri, li ka twòp pou moun sa yo. Se fanm pitit mwen. Oh, kiyès sa? Kiyès sa k ap rele m nan? Se manman w Asefi. Gade Sese, mwen avè w jouskobou tande pitit mwen. Ou pa bezwen fatige w. Menm lè w pa wè m, mwen avè w. Ou tande Sese. Oh, manmi, kijan w fè w ap pale m pa ka wè w? Ou pa manmi m vre. Depi m fèt, ou pa janm vin wè m. Ou lage m sou kont parenn mwen sèlman. M pa rekonèt vizaj ou. Manmi, fè m wè w non manmi. Fè m wè w non manmi. Ou p ap ka wè m pitit mwen. Ou p ap ka wè m tande Sese. Gade pitit mwen. Ou pa rekonèt vizaj mwen. Lè m te kite w la, ou te gen 2 mwa bebe. Sese, mwen avè w jouskobou tande pitit mwen. Menm lè w pa wè m, mwen avè w tande Sese. Ou pa bezwen pè anyen. Pèsonn pa ka fè w mal. Manmi! Manmi! W ale ou pa fè m wè w manmi! W ale ou pa fè m wè w! Manmi! Manmi! Woy! Gad on rèv m fè. Jan m fè fè rèv sa a? Depi m fèt, m pa janm fè rèv sa yo. Manmi m genlè la. Manmi m genlè pa mouri. Menm lè m pa t rekonèt vizaj li vre, menm lè m pa t konn vwa l, sanble se vwa l m tande nan dòmi an.